Ou fin ekri mizik ou, enstrimantal ou fin ok. Chèlbè, tout ti flè ou pral met nan mizik la, k ap fè featuring ansanm avè w, si w gen moun k ap fè kè nan mizik la. Hello guys, kijan nou ye? Se Billy Wow, se avèk anpil plezi nou antre lakay ou jodi a pou nou pote videyo sa a pou ou, kote ke nou pral ba ou 7 bagay ou dwe fè avan menm w al mete vwa sou mizik anndan yon studio. Byen antandi, moun ki abitye deja al mete vwa nan studio ap dekouvri bagay ke yo te deja konn aplike, men moun ki poko konn ale nan studio, yo pral aprann anpil nan videyo sa. Ret branche, n ap tounen aprè poz la pou devlopman videyo a. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow. Billy Wow is back. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow. Ann imajine ou fin ekri mizik ou, enstrimantal ou fin ok, epi ou jis rete pou ale mete vwa nan studio. Men anvan w al mete vwa, ou genyen 7 bagay ou ta sipoze teni kont de yo, 7 bagay ou ta dwe fè. Premye bagay ou bezwen fè avan menm ke w al mete vwa nan studio sou mizik ou, ou bezwen revize tèks ou a. Poukisa nou di ou bezwen revize tèks ou a? Se paske sa ka rive gon dènye grenn mo ki pa byen ajiste. Gon dènye grenn mo ou pa t byen konprann definisyon l ki ta merite chanje. Oubyen sa ka rive gon bagay ki te ka ranplase yon lòt bagay, li te ka pi byen sonnen. Se poutèt sa ou bezwen revize tèks ou pou fè tout dènye modifikasyon yo. Dezyèm bagay ou bezwen fè anvan w al mete vwa nan studio, ou bezwen byen konnen dènye vèsyon tèks ou a. Poukisa m di w bezwen byen konnen l? Paske pa bliye, ou te fin revize l, lè w revize l sa ka rive gen de chanjman ou pote ladan l. Lè w fin pote chanjman yo, donk ou bezwen byen konnen dènye vèsyon an. Twazyèm bagay ou bezwen fè, ebyen ou bezwen genyen vèsyon lirik nan men w. Vèsyon lirik mizik la ou bezwen genyen l nan men w. Sa vle di, pawòl ki nan chante a ou bezwen genyen yo ekri. Pou ki rezon? Okawou pandan w ap chante ou ta bliye kèk mo. Oubyen ou ta bliye yon fraz. Epi mwen ankouraje, m rekòmande pou genyen yo nan yon papye pito. Paske ou konnen aparèy elektwonik yo ka ba w traka nenpòt ki moman. E lè konsa si w te genyen li nan papye, ou genyen li nan papye, donk li yon ti jan pi asire, ou fè w pèdi mwens tan tou. Katriyèm bagay ou bezwen fè avan w al met vwa nan studio sou mizik ou, ou bezwen imajine davans nuans avèk varyasyon yo. Ou bezwen imajine yo davans lè w rive nan studio a pou w ka fè yo san pwoblèm. Sa ka rive w enpwovize tou, ou konprann, sa pa yon pwoblèm pou enpwovize. Men, si w te gentan davans, ou te gentan imajine yo, sa pral pèmèt ke, ebyen, w ap pi alèz, w ap pi prè pou fè sa w ap fè a. Epi, senkyèm bagay, ou bezwen repete avèk moun ki sou pwojè w la. Si w gen moun k ap fè featuring ansanm avè w, si w gen moun k ap fè kè nan mizik ou a, ou bezwen fè repetisyon avèk moun sa yo, ebyen, pou yo kapab apwen, menm jan ou menm ou apwen an avèk mizik la. Sizyèm bagay ou bezwen fè avan w al mete vwa nan studio sou mizik ou, ou bezwen pwoteje vwa w nan jou avan yo. Evite enpridans ki kapab pèmèt ke ou gon pwoblèm nan kòd vokal yo. Paske w ap bezwen kòd vokal yo pou yo kapab on top, pou yo kapab ba w sèvis ke w bezwen an, ki se, ebyen, chante mizik la avèk tout ou menm, avèk maksimòm defò ke w ka fè, avèk maksimòm de pèfòmans ke w ka bay la. Donk, ou bezwen pwoteje vwa w nan jou avan yo, nan jou avan w al mete vwa nan mizik la. Setyèm e dènye bagay ou bezwen anvan w al mete vwa nan studio sou mizik ou a, ebyen, ou bezwen bat pou konsève yon bòn imè. Sa vle di ou bezwen bat pou detandi, pou kalm, pou pa fache, kòmsi pou alèz, pou w kapab bay tout ou menm, pou w kapab o maksimòm, o tòp lè w pral mete vwa a. Paske vwa moun reflete emosyon lakay ou. Sa vle di nan vwa ou gon pakèt bagay yo kapab pèsevwa nan vwa ou. Ok? Si w gon bòn imè epi ou pral mete vwa, se yon bon bagay li ye. Toujou bat pou konsève yon bòn imè. Vwala, n espere ke w ap pran konsèy sa yo nou sot ba ou la yo pou w kapab byen al mete vwa sou mizik ou lè w pral nan estidyo. Nou te kontan pou n te ansanm avèk ou, se toujou zanmi w Billy Wow ki te la avèk ou e ki ap mande w pou al abone, pataje, kòmante, like, se tout bagay sa yo k ap pèmèt ou voye chanèl pa w la, chanèl ou renmen anpil la, monte. M renmen nou anpil, tchaw tchaw, Bondye beni nou, a la pwochèn.